Èske w te konnen aktyèlman gouvèneman kanadyen an li aleje tout posibilite ki genyen pou yon moun ta fè yon demand de viza vizitè pou le Canada? E non sèlman opòtinite vwayaj sa a, anfèt, e non sèlman li aleje posibilite pou demand de viza vizitè lan, li pwolonje opòtinite sa a jiskan 2025, alejman sa a. E dikou, vu ke nan peryòd Covid lan, tout bagay sa yo te stope, men mwayennan, gen yon grand ouvèti ki fèt de fason aske pou yon moun ki ta gen entansyon fè yon demand viza vizitè pou le Canada pou kapab reyalize sa pli fasilman. E vwala, e kote ke opòtinite sa li ouvri jiskan 2025 avèk alejman sa ke gouvèneman kanadyen an li mete sou pwosès demand de viza vizitè la. Alò, kòman ou kapab fè konnen si ou menm ou prekalifye? Nou pral fè l ansanm avèk ou pou ou menm ou kap wè èske ou menm ou prekalifye pou kapab fè yon demand viza vizitè. Pwochènman, n ap ka fè yon lòt videyo pou nou montre ou ki dokiman w ap gen bezwen oka ou ou ta prekalifye pou ta fè yon demand viza vizitè pou le Canada. E osi, vu ke w konnen aktyèlman, depi peryòd Covid lan, prèske tout bagay ki fèt mentnan, yo tout fèt pa vwa nimerik, sa vle di ke tout fèt pa entènèt. Nou pral montre w osi nan yon lòt videyo kòman ou menm ou kapab kreye yon kont an liy par la suite pou kapab fè demand viza vizitè lan an liy, e nou pral montre w osi kòman ou kap ranpli fòmilè la. Men nan videyo sa, sa n ap wè avèk ou jodi an, pou videyo an pa twò long, m panse ke n ap fè l etap pa etap, petèt nou ka fè 3 lòt videyo pou nou eksplike ou tout demach yo etap pa etap, pou nou pa twò anrichi videyo an. Nan videyo sa, sèlman sa ke nou pral montre ou ladan li, èske ou menm ou prekalifye alò pou ta fè yon demand viza vizitè. Lè w rive sou yon paj Google, w ap tape www pwen, ok, w ap tape www pwen cic pwen gc pwen ca. Ou fè antre. Ok. Ou fin tape www.cic.gc.ca, ou fè antre sou touch antre swa sou telefòn ou oubyen sou òdinatè ou. La ou gen ti paj sa ki prezante devan ou. Bon, n ap mete li an fransè, n ap klike sou fransè. Lè ou fin klike sou fransè, ou pral tonbe sou yon lòt paj, e lè ou rive sou lòt paj lan, ou pral klike, nou pral fè l ansanm avèk ou, byen rapid, w ap pral klike sou kote ki make vizitè, paske se yon demand de viza vizitè. Ok? Nou klike sou vizitè. Otomatikman, nou klike sou vizitè. E kisa nou pral fè la? Ou pral verifye si ou menm ou prekalifye pou demand viza vizitè la. W ap verifye s'il vous faut un visa, ok, pou menm ou kapab vwayaje pou ale o Kanada. Lè nou rive sou lòt paj sa, yo di ou vérifiez si vous avez besoin d'un visa pour voyager au Canada. N ap lese ou li tout sa yo, m panse ke m ap lese lyen an nan deskripsyon videyo a. M ap raple nou ke lyen sa se sit ofisyèl imigrasyon gouvèneman kanadyen an ke li ye, dakò? Si nou bezwen li, m ap klike. Bon, otomatikman, mwen, abityèlman, mwen toujou lese lyen yo pou nou nan deskripsyon videyo a. Lè nou rive sou paj la, nou wè kisa yo di w la, vérifiez si vous avez besoin d'un visa visiteur pour voyager au Canada. Lè nou rive la, wè yo di ou, quel document de voyage avez-vous l'intention d'utiliser pour voyager au Canada? Alò, la yo ba ou paspò, yo ba ou paspò pou etranje délivré à une personne apatride, pardon, permis pour rentrer aux États-Unis. M panse tout sa yo, se pa pou nou. M panse ke nou menm se paspò ke nou genyen. N ap klike sou paspò. Lè nou fin klike sou paspò, n ap fè kesyon suivante. Ok? Ou fè kesyon suivante, men kisa yo di ou la? Yo di ou ke sélectionnez le code de pays qui correspond à celui de votre passeport. Yo di ou pou klike sou kòd ki koresponn avèk kòd. peyi ki sou paspò w la. N ap desann avèk ti meni dewoulan sa pou nou chèche ti peyi pa nou an ki se Ayiti, peyi pa nou an ki se Ayiti, se pa ti peyi. Alò, nou ap desann avèk meni dewoulan, n ap desann, n ap desann, ok, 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 vwala. Nou prèske rive, ok, vwala, se HTI, se li menm ki kòd pou Ayiti a. Ou klike sou li otomatikman la. Li monte HTI Ayiti. E apre ou fè question suivante. On continue. Yo di ou la, êtes-vous un citoyen canadien ayant une double nationalité? Vu ke ou pa sitwayen kanadyen, ou pa gen doub nasyonalite, w ap klike sou non, epi otomatikman ke ou klike sou non, w ap fè question suivante. Ainsi de suite. Ok? Lòt kesyon yo di ou, êtes-vous un résident permanent légitime des États-Unis, titulaire d'une preuve officielle de ce statut comme une carte verte? C'est pas notre cas. On clique sur non et puis on fait question suivante. Alors, prochaine question, yo di ou que, que prévoyez-vous de faire au Canada? Sa vle di, yo di ou kisa ou konte vin fè o Kanada? Èske se vizit touris? Èske se vizit de la famille? Èske se transiter vers le Canada, se yon viza tranzit? Èske se pou asiste a yon reyinyon? Èske pou etidye oubyen èske pou travaye? En fait, vu que se yon viza touris, n ap klike sou viza à titre de touriste. Touriste. Lè w fin klike sou li, w ap fè suivant. Ok. Men sa yo di ou la. Yo di ou que vous avez besoin d'un visa visiteur pour les visiteurs d'une durée maximale de 3 mois dans la plupart des cas. Yo di ou ke w ap bezwen au total de 100 dola kanadyen. Viza vizitè lan, yo di ou se yon viza k ap dire maksimòm yon dire de 6 mwa. E pou demann de viza vizitè sa a, w ap bezwen yon montan ki ekivo tou senpleman, tou senpleman e sèlman a 100 dola kanadyen. Ok? La yo di ou ke w ap bezwen yon viza vizitè. Vwala. Se ti etap sa ke mwen te vle montre nou. M panse ke se enpòtan avan ke ou fè kwakseswa, swa ranpli yon fòmilè, swa kreye yon kont pou fè demann viza vizitè la an liy. M panse etap sa se te yon etap krisyal, se te yon etap ke mwen te sipoze montre nou tou dabò, avan menm ke mwen fè lòt videyo yo, pou nou kapab genyen enfòmasyon yo o preyalab, pou nou kapab fè demach nou yo bokou pli fasilman e pou qu'il y a beaucoup plus de fluidité dans vos démarches. Alors, du coup, pwochèn videyo ke nou gen pou nou fè a, n ap fè yon videyo pou nou montre ou ki dokiman w ap gen bezwen pou fè demann viza vizitè lan. Ok, nan yon lòt videyo n ap montre ou osi kòman ou ka kreye kont an liy lan pou kapab fè demann viza vizitè lan. E pa la swit n ap fè yon lòt videyo pou ou osi pou montre ou kòman pou ranpli dokiman viza. Dakò? Paske la, an fèt, franchman, m panse ke nou tout n ap ka konprann avoir un visa, menm kan se yon viza vizitè, e m panse ke se yon bèl opòtinite ki ka petèt ouvri pa mal de pòt pou nou. M panse ke n ap retounen nan yon lòt videyo pou nou eksplike ou kòman pou fè etap par etap, kòm nou sot eksplike ou nan videyo an, tout kisa pou fè nan lòt videyo ke nou pral poste sou chanèl la. N ap envite ou, si w pa t ko abòne a chanèl la, si ou santi konteni yo, yo enpòtan e ou satisfè de sa ke nou pataje a, si w pa t ko abòne, abòne ak chanèl la, paske mwen remake ke 98 pousan moun ki gade videyo nou yo, yo pa abòne, e vwala, si ou gen posibilite, ou santi ke sa fè ou plezi, ou ka toujou lese yon ti like pou ankouraje nou, pou remèsye nou, pou rechèch ke nou ap fè, pou sa ke nou ap pote pou ou kòm enfòmasyon sou chanèl la, e osi ba nou la tou, si toutfwa ke ou gen de kòmantè, ou gen de entèwogasyon, pa ezite poze kesyon yo, osito ke nou gen yon ti disponibilite, n ap pran le swen pou nou kapab reponn a tout kesyon yo. Se te yon plezi pou nou. Nou swete ke n ap wè nan yon lòt videyo. Nou di ou prenez soin de vous, à très bientôt. Ciao.